Chèzami, ban m li ti tèks sa pou ou menm ke m resevwa jodi a. Li di konsa, Pastor E, mèsi pou videyo sa ke w voye pou mwen yo, mwen renmen yo anpil. E mwen konn share them avèk zanmi mwen e yo apresye l tou. Thank you. Your works is funny, yo travay yo funny, yo kreyatif, yo senp. Yes! Somebody understand! E li di konsa, I have a question for you. Monday will be my birthday, lendi ap fèt li, e mwen ta renmen gon tattoo. E m pè. Èske gon tattoo se yon peche? Sa w panse? Let's talk about it. Bonjou, bonsoir, mes chers amis, se zanmi pa w Edison Sena. Mèsi dèske w subscribe e si w poko fè sa, al abone sou chanèl sa. E menm jan avèk ti zanmi sa ki ekri nou pou sipòte nou, pou ankouraje nou, nou ankouraje w pou fè sa, mete kòmantè, abone. Alòs, piske w se zanmi m epi w adrese m a Pastè I, ban m ba w repons biblik, ok? Pa gon kote, okenn kote nan Labib la, kote ke yo pale ou dimwens ke yo di ke tatou se peche. Youn nan vèsè prensipal kote ke yo pale de tatou nan Labib, e tout moun ou tande k ap pale ki kont tatou, ale se nan Levitik 19 vèsè 28. Li di konsa, m ap li pou ou, li di konsa ke, Vous ne ferez point d'incision devant vos chairs pour un mort, et vous n'imprimerez point de figure sur vous, ki se tatou, je suis l'Éternel. Sa se Bondye k ap pale avèk Moyiz nan yon manyè teyokratik, li pale avèk prèt yo, kote ke l ap bay pèp Izrayèl la de lwa. Sonje ke pèp Izrayèl la fèk soti nan esklavaj ann Ejip, yo gon seri de mès, yon seri de tradisyon ke y ap rantre ansanm avèk yo nan peyi kote ke yo ye a, nan Kanaran. E lòt moun Kanaran yo konnen ke yo te gen de tradisyon pegèn, de tradisyon ki pa relijyez, koupe kò yo, make kò yo kòm de siy de relijye. Okontrè, pou yo menm, se te yon bagay ki te bèl, se te yon prèv de fètilite ke medam yo te ka met tatou sou yo menm e tou sa. Lè Bondye wè ke pèp li bezwen bwase ansanm avèk lòt nasyon sa yo, li pale a Moyiz epi l ba yo de lwa sa yo, li di yo, men sa pou fè, men sa pou pa fè. Dayè, si w li vèsè a, si w li tout chapit vèsè 19 la, li pale kont moun k ap mete de mayo plizyè koulè. Kòmsi m ta di w mayo sa a la a, ki gen de koulè sou li a, se yon peche li. Gad vèsè 19. Si w gade vèsè 26, li di konsa, si w ap manje yon seri de bèt ki gen san ladan yo, ki pa byen koule, si w ap manje yon burger la, ki rare, ki pa byen fèt, se yon peche. Alòs, si w vle konsidere vèsè sa kòm yon bagay ki mal kont tatou, fò w ta dakò ke ou pa sipoze mete yon seri de bagay, ou pa sipoze fè cheve w nan fason sa, ou pa sipoze koupe bab ou, ou pa sipoze raze bab ou, paske si w fè l konsa, se yon peche. E kounye a, si w ap pran Nouvo Testaman, nan Nouvo Testaman, ankò yon fwa, pa gen okenn vèsè nan Nouvo Testaman ki pale, ki nome tatou kòm yon peche. Men pa kont, kòm kretyen, gon seri de bagay ke Pòl kòmanse adrese ke m ta renmen ke w li ansanm avè mwen. Lè w gade premyèman, si w li nan First Corinthians, si w li nan 1 Corinthiens chapitre 10 verset 23, li di konsa, li di, Tout est permis, mais tout n'est pas utile, tout est permis, mais tout n'édifie pas. Sa vle di ke, pa paske ou nan libète pou fè yon seri de bagay, pa paske Labib presizeman pa pale sou tatou, èske se yon peche, ke antan ke kretyen ou sipoze al fè l. Èske sa w fè, èske l edifye Bondye, èske l ede yon lòt moun vin pi prè tou? Yon lòt bagay ankò, youn nan vèsè ke m renmen, youn nan vèsè prefere m se nan 1 Korentyen chapitre 10 vèsè 31, li di kò, Soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Tout sa w ap fè, èske sa w ap fè a glorifye Bondye? Èske sa w ap fè a onore Bondye? Èske sa w ap fè a edifye non Bondye nan tatou sa ke w vle fè a? Yon lòt bagay ke m ta renmen wè ansanm avèk ou tou, se nan Romen chapitre 14 vèsè 23. Li di konsa, Mais celui qui a des doutes au sujet de ce qu'il a mangé est condamné, parce qu'il n'agit pas par conviction. Tout ce qui n'est pas le produit d'une conviction est péché. Sa vle di ke anvan ke w al pèse kò w, anvan ke w al make kò w, anvan ke w al met yon tatou sou kò w, si ke w pa fè l avèk fèm konviksyon, si ke se pa Lesentespri ki mete sou kò w, si ke ou gen dout nan lespri w, ke èske sa m pral fè a se yon bagay ki bon deja, ou gentan wè ke se pa yon bagay ki nòmal pou fè. Yon lòt vèsè ke m ta renmen ke w gade ansanm avèk mwen ankò se nan Galat 2 vèsè 20. di, J'ai été crucifié avec Christ, et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit dans moi. Sa vle di ke akoz ke w se yon kretyen, e pa ou menm k ap viv ankò. Lè w wè w vle fè yon bagay akoz de selfish reason, se ou menm ki vle fè l, e lè m fè l, m pral santi m menm jan a lòt moun yo, lè m fè l, m pral nice menm jan, m pral cool menm jan avèk moun sa yo. Ou pa kapab viv menm jan ankò paske ou se yon kretyen e se Bondye k ap viv nan ou menm, ou pa sipoze gen menm tip de mantalite. Mwen espere ke w prè kounye a pou tande repons mwen. Avan ke ou dakò pou al fè tatou sa, m vle w poze tèt ou ti kesyon sa yo. Premyè kesyon, èske sa w fè a se pa paske w vle kreye yon rebèl? Ou konnen ke ou pral gen 21 an, ou konnen ke ou kay manman w, paran w toujou, si ou konnen yo pa dakò si w met tatou a, ou konnen sa pral kreye yon kont ansanm avèk fanmi w. Akoz ke w ap viv lakay yo toujou, mwen di w pa fè l. Paske nan Efezyen chapitre 6 vèsè 1 li di w respekte, onore paran w paske sa se yon pwomès. Pa fè l paske entansyon an, motivasyon an pral kreye yon bagay ki rebèl. Pa fè l. Dezyèm bagay m vle w poze tèt ou kesyon, èske kounye a nan sa Bondye jwenn glwa ladan l? Èske ou ka nenpòt kote ou pase, ou kapab glorifye non Bondye ladan l? Si Bondye ap jwenn glwa nan vèsè oswa nan flè ke w pral met sou kò w la, li, Bondye jwenn glwa ladan l, ou mèt fè l. Men si Bondye pa jwenn glwa ladan l, pa fè l. Yon lòt kesyon m vle poze, pou poze tèt ou kesyon, èske lè m met tatou sa, tatou sa pa pwale pèmèt yon frè peche? Sa va depann de kote ou vle met tatou a, si w mete tatou a sou tete w la, si w mete tatou a nan lower back ou, si w mete tatou a bò janm ou, bò kwis ou, se yon fason pou lè w mete yon seri de rad pou mesye yo ka gade l. Si se poutèt sa w fè l, epi chak fwa ke w mete l, chak fwa w mete ti pantalon, bottom, apple bottom jeans la, lè w fèk mete mayo dekòlte a, epi frè a tante akoz yo menm, pa fè l. Dènye kesyon ke m ta renmen pou w poze tèt ou, èske w fè l se paske w vle kreye atansyon? Nan sans ke tatou sa, jan w mete l la, lè w mete bèl rad la, jan ke w pral mete ti rad dekòlte w la, se paske w bezwen moun gade w, se paske w bezwen frè a gade w, ou bezwen sè a gade w, oswa lè w parèt nan party, lè w bagay, tout moun zye yo se ou menm. Si se poutèt entansyon sa ke w fè l, pa fè l. Paske sa p ap ede edifye, onore e ede yon lòt moun. Kounye a w ka ap mande m, e si ti zanmi an gentan gen tatou deja? Èske l pa ka vin legliz la? No, okontrè! Welcome home! Bondye kapab itilize temwanyaj, mak sa yo ki sou po w, ki sou figi w la, pou ale chèche d'autres personnes ki petèt te nan menm sitiyasyon sa ansanm avèk ou, ou petèt ki pa t konnen sa yo t ap fè a lè yo potko nan levanjil. Ou okontrè, welcome! Ou menm ki pa gen tatou a, ou gen kòm devwa pou renmen moun nan, pou envite moun sa, paske se pa djòb ou sa pou jije l, se pa djòb ou sa pou gade l yon lòt fason, se pa travay ou sa. Transfòmasyon ki gen pou fèt la, se pa ou menm k ap fè transfòmasyon sa. Transfòmasyon ki gen pou fèt lakay moun nan, se le Sentespri de Dye ki ap fè l lakay li. Welcome back e envite yo paske yo menm tou, yo gon temwanyaj ke sa k sou yo a ka pote ba yon lòt moun. Ok zanmi, mèsi dèske w te gade. M espere ke m te reponn kesyon sa pou ou menm. Happy birthday! M ta chante men m pap chante jodi a. E pa neglije pataje l avèk yon lòt zanmi. M panse ke gen lòt moun ki ap poze kesyon sou, ki gen menm dout sa yo nan lespri yo sou koze tatou sa. Make sure that you share it with your friends. Non pa m ankò se Edison Sena, e nou sou chanèl pa w la, Creole Ministry Dallas. M espere wè w ankò yon fwa semèn pwochèn. Remember, when you know better, you do better. God bless. Bye bye.